Jodi a la, mesye yo, nou reyini de sijè de dosye ti granmoun nan ki abite nan komin Lestè, zòn nan Kalas. Ti granmoun, jodi a nou reyini, sa fè jodi a plis ke 2 semèn ke nou gen yon misyon pou nou egzekite w. Men w konnen depi mafya fè yon aksyon, fò l konekte a mafya nan zòn kote l pral fè aksyon an. Daprè ankèt nou mennen de ou, a mafya parèy nou, yo di ke se yon bon pèsonaj ou ye, nou pa gen dwa egzekite w. Pito nou pale avè w, nou chache kontak ou pou nou pale avè w. Ti granmoun, n ap voye videyo sa ba ou. Swa ke ou chache konekte avè nou, osinon ekri nou sou nimewo n ap voye videyo sa ba ou. Nou te gen yon misyon pou nou vin egzekite w. Nou konn tout antèn de ou. Men, daprè enfòmasyon nou mennen a mafya parèy nou nan zòn kote w rete a, yo di se yon bon pèsonaj ou ye. M redi w sa ankò. Sa m di w, nou pa bezwen egzekite w. Videyo sa, m voye l ba ou. Yo te ba nou omwen de 80 mil dola e se yo. Nou di non, nou pa pral detwi yon moun k ap itil moun, k ap bay moun travay pou monnen sa. Nou p ap detwi l pou monnen sa. Aprè w fin gade videyo sa, w a fè sa k pi posib la, e nou menm n ap di w kisa pou fè. Sa m di w ti granmoun, videyo sa menm pou ou menm ti granmoun ki rete nan Kalas, nan komin Lestè. Epi asèpte. Non, mesye. Yeah, kòmandan fin pale, ok. Kòmandan fin.